Pa man, pa manyen m non. Poukisa w ap fè sa? Bon, m pral fè moun pou ou, w ap vin di sa. Pa, pa, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. M di sa k fèt guys, jodi a se zanmi pa w la Love TV ki tounen lakay ou ansanm avèk yon videyo. Videyo jodi a se yon bagay tèt chaje. Pran ti chèz ba w pou w rete tann. Mwen gen yon kouzin mwen ki la ansanm avè m, ki se Stéphanie. Tout moun ki konnen m de vrè vi a, y a gentan konnen kiyès li ye. But ou menm, si w potko konnen, pran ti chèz ba w pou w kapab konnen sa k pral pase la. M pral fè yon prank, prank, prank cho sou li la! Kote ke m pral di l konsa ke, ok, m gentan set up tout bagay, m pa vle pale fò guys, pou l pa tande, pou l pa okouran tou de sa k pral fèt la. Paske se yon prank, veye pou l pa kase dan m tou, ok. Ok, oh m pa ka kenbe ri a, paske se yon prank danje. M pral rele l, m pral di l konsa ke, m jis, ou konnen sa k ap mennen kounye a se bagay lesbyèn, m pral just di l m anvi fè lesbyèn avè l. Rete branche pou nou wè kijan m pral konvenk li, èske l ap dakò ou pa, ok. M pral rele l, ok. M chita pou l pa wè kamera, ban m bare l ansanm avèk zòrye sa, ok. Non, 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 li pa bon la. Ban m mete l la, ok. Ban m mete lòt la la. Li pa p wè. Mete lòt la la. Ok. Ok. M branche kamera a byen pou l pa wè m. Ok guys, kounye a la m pral fè l chita la. Non. M pral fè l chita la pou nou kapab wè l tout aksyon yo nèt. M pral rele l. M pral rele l. Stéphanie! M pral rele l. M pral rele l. Stéphanie! Devan. Li nan telefòn. Steph! M pral o. Bon m chalè an men chalè nan mouda m. Kòmsi mwen menm vantilatè sa pa tire van non men. Steph pitit m pral o. Ou kite m anndan pou kont mwen w al chita deyò. Pa m nan telefòn ou menm. Sa w vin fè isi? Ah? Bon chalè anndan, chalè deyò, chalè, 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 chalè. Chalè nan bouda m! Anben pitit, ou kite m anndan kay la pou kont mwen w al chita deyò a. Mete telefòn sa la, m bezwen pale yon bagay serye avè w. Vin chita la, apwoche. Oh! Se sa tout tan sa? Ou pase? M grangou la, vin chita la. Vini, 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 vini. Pitit, m gon bagay pou m pa vle tatou nan gaye. Oh oh. Ah, sou moun avèk tatou sa. Ban m di w ti bagay baz. Bon, jodi a la, m pral pale klè, pale cho. M konnen ou menm kiyès ou ye, pa fè m wont non. On bagay m bezwen di w. M pa tripotay. Ki bagay tripotay w ap pale m la ou menm? Bagay serye m ap pale avè w la wi. Sa w konnen k pase? Se ke Ou sonje dènyèman lè m te di w m t ap gade videyo, videyo moun, moun, de moun, de fi m te wè ki te renmen ansanm, ke lè m t ap di w konsa yo, yo renmen tout bon vre, sou TikTok la. Ah! Sou kote moun sa yo? Mete telefòn nan la pou ti ban m pale avè w. Ban m, ban m Qu'est-ce qui ne va pas? Bagay serye m ap pale avè w, ok? E pa videyo te voye m al gade sou TikTok la? De Dominiken yo? Anhan. Ou pa wè jan yo renmen tout bon vre? M pa vle pa di Ayisyen pa konn renmen. Ou konnen kisa m ta renmen konnen? M ta renmen konnen kisa yo jwenn nan sa. M ta renmen konnen kisa yo jwenn, èske tankou yo renmen tou. Yo renmen tankou se mennaj pitit. Tankou de fi renmen pitit. Non, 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 nan venteyinyèm syèk, venteyinyèm syèk LGBT li ye. Sa k pase? Genlè yo enfliyanse w? Non, e pa bagay sa m ap pale pitit. Ban m di w bagay. Lè m ap gade moun sa yo, ou wè kòmsi ou wè gon bagay nan yo, se kòmsi ou wè gon lanmou tout bon vre. Se kòmsi ou wè, se kòmsi tout moun ta sipoze, tout fanm ta sipoze fè vi yo avèk yon fi, sa w panse? Kòman? Non m serye wi. Non tankou, menm ke fi a pa fè vi l avèk yon fi, ou te kapab eseye. Ban m di w, non, moun nan, moun nan fè vi l avèk moun li renmen. Si moun nan te gentan grandi, e sa k te nan san l, pou l te renmen avèk yon fanm, l ap grandi pou l renmen avèk yon fanm. Si l te renmen grandi vrè, chak moun yo toujou di konsa bagay la nan san l ye. Gen moun ki fè l pa obligasyon, gen moun ki fè l pa nesesite, gen moun ki fè l paske yo li nan san l, li grandi. Li grandi l wè l renmen fi epi that's it li tonbe renmen fanm. Wi, gen moun ki fèt. Tankou mwen menm, tankou mwen m grandi e nèg mwen. Mwen nèg. M ta renmen ou, m ta renmen. Mwen men, ebyen ou menm, e nèg ou wè, men gen moun ki konn pran nèg avan aprè yo vin chanje. Ya, se moun ki omo. Men mwen menm m pa ta, bon m di w, bon m pale klè avè w. Wè mwen menm m pa ta renmen tankou m ta, m pa ta konnen aprè pou m, m pa konn kisa k pral pase. But m ta renmen pou m ta fè eksperyans lan. Non, m serye. Pou m ta fè eksperyans lan pou m ta wè kijan l ap ye. Sa w panse? Konnen gen mari w konn avè se bèl. Ki eksperyans ou pa ta gen mari mwen ap konnen la, kounya si m t ap fè sa mari m t ap konnen. Gade, pa fè m pa dòmi bò kot pastè a non. Sak pase, sak pase? Kòman? Ou serye? M trè serye, m plis ke serye. Non, se bon. Non tankou w konnen, lo, m pa konnen tou, depi lè m fin gade videyo a, m gon enfli, m gon bagay k ap pase nan tèt mwen kòmsi chak lè m wè w devan m menm si m ta vole sou kou. Bon, m tande w ka vole sou mwen. Wi, e vre wi. Kòman w ka vole sou mwen? Oh, machè la. Gade jan w byen. Ay fout! Pa non, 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 non. Non, ou son moun pou pou yo pa posede pou. Ki bagay sa? Kòman ou ka vole sou mwen? Depi kilè ou te konsa? Men l ap kouri pou mwen. Ki tenten sa? Ou serye? M ba l ou. Bagay m konsa menm. Ok, vini, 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 vini. M pa fè blag. Vini, vini, vini. M ba l. Non, m pa chita bò kote w. E genlè kèk move satan ki antre nan tèt ou. Vini la! Depi kilè ou te konn sou Vini la, baby, m pale avè w. Ou pa renmen se m pale avè w. M pa renmen sa. Ou konnen tout bagay. Ale pa mwen non baz. Mwen moun tande yon satanik antre nan tèt ou, wap vin di moun sa oh. Depi kilè ou anvi manyen bagay sa pou mwen li ma ou pote ma ou plent pou. Kote sa te bezwen a pote plent pou la? Non kòman ou wè mwen anvi defye mwen? Kòman sa? Se kwa sa bagay? E tiktok pou yo retire sou ou? E pa pou tiktok la ankò, m gen enpresyon son bagay ki nan mwen ke l ye. Paske depi lè m fin gade video a se kòmsi son bagay ki antre anndan m, m santi m ta, depi m wè w pase devan m m santi m ta. Ou konnen, bon m di w, ou konnen jan chat yo wè, jan lè chat yo wè sourit yo vole sou li tout lan. Sa son blag. E pa blag non. Son blag tande blag. Sa fè w di, ou pa. Mache pa mwen. Gade m sere grenn kòm ton black mwen wi. Se m mwen antre anndan lakay mwen wi. M deja pa dòmi la aswè a, men maten m fè malèt mwen nan lakay mwen. Kòm ou wè, ou tankou chat. Non, m pa renmen m. M ba lo. Vin ba lo, vin ba lo, vin, ok, vin chita la, m pa sou bagay sa ankò, vin chita la, vin chita la, vin di w dènye koze, vin. Mwen pa chita pa M pa renmen sa non. Kòman ou wè m anvi vole sou mwen? M di w vin chita la, poukisa y ap fè sa la, kounye a w gentan fè m? Kòman m pa fè w la? Anben nou menm sa, e pwoblèm sa k gen avè nou nou menm ayisyen, depi yo ba nou verite nou gen pwoblèm avè l. M ba l Steph. Pa fè m kaka konsa. Vini baz, vini, vini, yon lòt, vini, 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 ok, vini m di w yon koze ki pi enpòtan, vini. Vini, vini, vini. Kòman ou wè m anvi grann? Ah ah. Non monchè. Ba ou a pwòp pou ou. M pral tou kòmanse yon ti afè m al dòmi lòt bò a kot manmi, epi m chaje tout machin mwen al lakay. Kòman ou wè m anvi M ba l Steph. Yo kap bagay sere manzè. Men men. Sa di men di men. M pa lò. Espri satanik nan moun do w, ou sou yon kabann, ou vin renmen m fè, ou anvi manje m yan, tankou son chat. Mwen pa di pa konsa. Gran kòdon. Si se dyab la k antre nan tèt ou, ke yo desann ou. M pa lo, vin pa lo baz. Men ok. Ah vin pa lo, m pa renmen sa avè l non. Poukisa l ap fè m bagay sa? Mwen, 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 m pral fè jounen. Sa pito ret nan lari a, m pa gen kote pou ale. Vini, vini baz, vin pa lo. Ok, vini m di w. Ou pa bezwen al nan lari a, vini m di w koze. Vini Steph. Kòman ou wè mwen vin fè m ap swe. Kòman ou wè mwen vin. M pa renmen sa avè w non, m di w vin. M pa lo. Ou pa moun menm. Depi kilè dyab sa. Pa chita sou kote kabann nan Stephanie w ap kraze l men gwòsè w sa. Vin chita la m pale w avè w. M pa renmen sa avè w non. Ou ka plis kraze paske espri satanik antre nan tèt ou, kounye w wè fanm pou pa manyen. Depi kilè? Non machè ou dwòl anpil. M pa lo, m pa renmen sa non. Pale pa manyen m. Pale. Sa m te pral fè m te pral manyen w lan? Manyen w ki bò? Pale pa manyen m. Oh, fi an rete se rann. Bagay sa pou m esplike. Oh, ou pral fè moun pou mwen? Oh, m pa di mwen konsa, si se priyè, si se konkou priyè y ap pran avè w, pou yo desann dyab. Depi kilè w te konsa? Ou bay tiktok sa pou yo pa kite nou gade a, hein? Nou nou bay pwoblèm wi. Ban m ti bagay. Oh, pa, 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 pa manyen m. Pa manyen m. Oh! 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 Bon fout ale tande. M pa lo, di m pa lo. M pa lo. Please, babe. Vini. M pa lo. Poukisa l ap kouri pou mwen? Ou fin ale ou tounen, m pa lo, Non, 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 ban m pale avè w. Wè, wè, wè. Tande sa pou ouvè zòrèy ou, ouvè, m pa konn sa pou ouvè a, pou tande a. Ou tande ou gaye mwen? Wè, wè, wè m pa renmen gaye? Ou gaye mwen? Pa ou w ap pele m, w ap vin pele m, w ap met mak sou mwen menm. Poukisa w gaye a? Depi kilè? Depi kilè? M di w, m di w m pa nan trouble sa w ap di m pa janm konn si w madivin ou te ye non. M te madivin ou te ye, m pa t ap janm vin Sendomeng non menn. E pa ranse avè m, kilè m madivin, madivin sa? Kilè madivin sal konsa ankò? Epi w wè m, nou te, oh non, pa fè m kaka konsa. Pa gaye m, pa gaye m. Sa m fè w? Si m di w m anvi bo w se yon bagay? Pa fè m bagay konsa! Nan wè chou di nan fè yon kalòt vre, wè m gen gwo san. Oh, ou se konn kalòt? M ap bliye si m te dakò. M ap, franchman m ap bliye si m te dakò. M ap fout yon sèl kalòt. Anben mete w deyò la, w ap sòti la. Si w pa vle bo m, ou pa vle fè lari w ap sòti. Fè m sòti. Bon dayè m te gentan vin isit m ap fè tan an mwen menm. Oh moun sa yo menm. Pa manyen m! Pa manyen m, pa fout manyen m. Alon kaka m twouve m. Oh oh! Pa manyen m. Se pwoblèm ou ye pou mwen titi. Pa manyen m, pa manyen m. W ap tann mwen m pral, m pral, m pral, m oblije fè moun pou ou menm. M oblije, m pral rele mari w wi menm. M oblije fè, m oblije, m oblije, m oblije. La ou wè pou mwen? Oh, m pral oblije rele pou ou pou m di w men kisa w ap, men ban grèf nan kay la, men kisa w ap fè. M pa vle. Pa manyen m! Wè, depi w avanse sou m ap fout ou kalòt wi. M pa fout manyen m. Pa manyen m! Pa manyen m. Pa manyen m. Pa manyen m non. Poukisa w ap fè sa? Bon, m pral fè moun pou ou, w ap vin di sa. Pa, pa, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. M di fi an pa manyen m. Se pa son prank papa. Oh, gade gwosè pou prank fi a pou m te fè prank. Son prank wi. Son prank. Se pa li manke rache boulèt tèt mwen. Fout tout bon ye. Ah mwen sa tout bon bi kamera wi. Bi kamera bò kote w la. M pa reyèl zanmi. Wouch! Sa pou fè m mal. Gen yon gwosè kout pwen ti fi a fout mwen nan tèt mwen. Oh! M di w prank li ye, gade pou wè konbyen minit l ap anrejistre la. Pa nenpòt 12 minit. Manti. Kòman manti a? On prank li ye, jwe m ap jwe avè w tifi. Tifi a manke rache tèt mwen mezanmi. M sezi. Ey pa mete tchede nan kamera a ou menm. M pa di w ou prank la la yo panse se manti. Kote kamera? Men kamera a! Meni, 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 meni. Vini, vini, vini. Pa manyen m. M pa man. Ou still toujou pè m non? M son prank. Kòman sa pase kamera devan je w la? Ou pa wè l? Mezanmi! M pap lage l oh! Chanèl pou chanèl pa m. Ah si m te konn lage video sou chanèl la sa m pa tap pran w byen konsa non. Vin di team team love Sinta. Non ou fèm sou wè. Vini baz. Wè mezanmi. Sa n panse guys? Team love Sinta it is yeah. Wè jan map swen, paske manzè mal konprann manzè konsa. Non manzè fout pran 2 kout pwen nan tèt Jayden non. Li fout mwen 2 kout pwen nan tèt, tèt mwen manke eksploze Jezi. Wè li guys. Wè. M pa konn depi kilè manzè te konsa mezanmi. M pa ka tande. Pataje video a like ok abòne nap jwenn prank ki pi cho toujou paske lè nou fè prank isit la nou menm pa gen moun ki okouran ou konprann ou konprann mwen abòne pou l al lakay li m pa gen m pa gen kè a yo pou bout de kout pwen nan mitan tèt guys mete bagay prank sa atè. M pa kapab. Jezi. Mezanmi. Mwen oblije kenbe Jaden, paske mwen m ta pral ti Jaden, mwen E pa ti bagay non. M pran 2 bon kout pwen nan mitan tèt vre wi timoun. Antouka, abòne, pataje videyo a, ok. Se te Love Sinta TV. Fò di m, w ap pran? Bon mwen se smart girl m ye wè pou m pa konn ap fè bagay prank timoun m ap prank. Silencio! M ap prank. Se paske m gentan fache m estomake. Ok, ok, m pa gen pwoblèm w ap pran m di Team Love Sinta. Fè Jayden pe, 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 pe papa pe. Non m fache, m fache timoun. Di Team Love Sinta. M fache vre. Di Team Love Sinta. Team Love Sinta. Next video a se mwen. Oh. Li fout mwen 2 kout pwen nan mitan tèt mwen. M pa pran kout pwen, wè, wè. Ay! Manzè gaye, guys. Li estomake. Nou pran l, nou pran l nèt, ok? Love Sinta TV li ye. Nou menm lè n ap fè prank, se prank nou fè. Se chalè moman an nou ye. Pa bliye abòne, pataje videyo sa a. Ok? Ok? Pou pa rate nou paske l di l ap pran m fò nou tann lè l pral lage pou l pran m nan paske mwen m konnen m se yon smart girl pandan l di l ap pran m nan m ap gentan pran nenpòt 5 fwa ankò ok epi boom bye guys. N a wè ankò.